Tèks la di madichon pou nou, Jérémie chapitre 5, verset 7, epi tou ap tankou yon pla ki plante nan mitan yon dezè. Paske gen lòt moun ki ka retire n nan destriksyon an, li rele Letènèl dèzame. Menm jan li te di avèk Jozye, M ap retire wont lan pou nou jodi a. Jozye chapitre 5, yo pral pran zenglen wòch, wòch yo fè zenglen pou yo sikonsi tout mesye ki te fèt nan dezè a ki pa t pote zam pandan lagè a pral rive, li di ke m ap leve wont lan jodi a. Donk, Bondye ka leve wont peyi Dayiti ap travèse. Kèk sa pou mwen, Sofoni chapitre 2, vèsè 3, chapitre 3, vèsè 2, Sofoni chapitre 3 vèsè 2, e n ap kontinye. Tit la fè konnen ke moun lavil Jerizalèm ap fè sa ki mal, e n ap li konsa nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Madichon pou moun lavil Jerizalèm yo vire kont Bondye. Yo lage kò yo nan dezòd, lèfini y ap peze moun parèy yo. Yo pa t koute Senyè a, yo pa t pran pinisyon Bondye a pou anyen. Yo pa t mete konfyans yo nan Senyè a ankò. Yo pa t vin mande Bondye yo a konsèy ankò. Nan lavil la, chèf yo tankou lyon ki grangou, jij yo tankou chen mawon ki sòti apre solèy kouche. Yo sitèlman akrèk, yo pa kite yon ti zo pou demen maten. Pwofèt yo pa serye, pèsonn pa ka fye yo. Prèt yo menm pa respekte bagay ki apa pou Bondye. Yo fè lalwa Bondye a di sa yo vle. Men, Senyè a la nan lavil la, li pa nan patipri, li p ap fè lenjistis. Chak maten, li bay santans li, epi ba jou kase, li la l ap rann jistis. Men, moun k ap fè sa ki mal yo pa gen nen nan figi yo. Senyè a di. Mwen disparèt nasyon yo, mwen kraze gwo fò nan kwen miray ranpa yo. Mwen pa kite yon moun ap mache nan lari, yo piye lavil yo, yo pa kite yon moun vivan ladan yo. Parole du Seigneur. Amen. Ok, mèsi. Doktè Faniel. Sa se lekti kote ke nou pral nan premyè matyè entwodui a la glwa de Dye. E sa vle di, lekti sa ki fèt la, li ban nou yon chemen solid ke nou kapab gen yon ide donk kote nou prale. Entwodiksyon, sa vle toujou di sa, mwen liv sa, toujou travay ladan l. Men anpil fwa, menm lè w ap travay, menm lè w ap gade l, li gentan lwen deja, li gentan lwen paske li gentan soti anndan l, li gentan fè kèlke remak nan bò sa. Sa vle di ke si se sèlman nan sa ou ap travay, ou monotòn. Monotòn. Donk isi, nou pa monotòn, nou menm nou varyete. Lè m di varyete, deyò a la, m ka pran piman gwo sa la, epi m mete nenpòt 7, 8 lòt tip de mango sou li. Wè, m fè varyete a. Lè w parèt la, ou wè ke mango a, ou wè gen mango fil ladan l, gen mango fransik, gen mango blan, gen mango kòn, gen mango nwa, gen mango wouj, gen tout kalite mango. Ladan l, mango batik, mango katolik, nou gen ladan l nan pye, non sèl pye a, ou wè varyete, non sèl pye a. Donk, isi, e ansèyman, nou pa sèlman chita nan sa ki ekri a, men nou fè pakou ladan. Entwodiksyon di, apre pwofèt la fin pale sou jijman lòt nasyon yo, nou te wè l dimanch la. Li tounen sou Jida ak kapital li, Jerizalèm, li leve vwa l pou l pale sou malè k ap tonbe sou vil sa a, paske l plen ak opresè k ap meprize pòv yo, òfelen yo ak vèv yo. Donk, sa se yon lwa ke Bondye bay ak Izrayèl. Donk, pou yo pwoteje vèv, timoun san manman, etsetera, òfelen yo, etsetera. Nou pral nan Detewonòm chapit 26, w ap jwenn sa la. Ou konprann? Oke? Mo malè ki kòmanse chapit la, se sa yo rele mete an akizasyon a twa nivo. Twa nivo, yon vil ranpli ak opresè, yon vil rebèl, yon vil souye. Twa. E gen moun legliz ki pa sèlman gen 3 nivo, men gen 10 nan mechanste. Gade kèk vil la. Vil la refize soumèt li ak Bondye, nou pral wè nan leson sa a kategori moun ki frape anba jijman sa a. Ay, lè Bondye di tout latè, gon bagay ou bezwen konnen anndan sa. Pa tout moun ri. Donk, moun ki fè la volonte de Dye, donk, pa ka pase anba jijman. Se moun ki fè sa k mal k ap pase anba jijman. Premyèman, nou jwenn chèf ki nan mitan yo. Dezyèmman, nou jwenn jij yo. Twazyèmman, nou jwenn pwofèt. Katriyèmman, nou jwenn sakrifikatè enfidèl. Donk, isi la, tèks la ap pale dirèkteman, non ankò se pa pèp la, men sinon, se avèk chèf k ap mennen pèp la. Sa vle di, eskwad sa a, tèks la ap pale la, chèf k ap mennen pèp la. Donk, pou chèf, fò w ranpli kondisyon yo. Donk, si kondisyon an pa ranpli, ou pa chèf. Ou devni yon bouda chèf. Kondisyon an pa ranpli, chèf fwaye yo, chèf fwaye yo, mesye, chèf mezon, si kondisyon an pa ranpli, ou pa chèf. Si w pa trete madanm ou byen, ou pa chèf. Ou mèt konsyan sa, lè konsyan, se Bondye. Bondye, Bondye kalifye nèg Kanaran yo. Nèg sa yo se yon seri de potorik gason, se yon seri de gèrye, òm vanyan. Lè Bondye kalifye w, Bondye gen tout kouraj. Li konsyan konnen yo kòm nèg vanyan, men l gen fason pou l konbat avè yo. Donk, lòske w konsyan antanke chèf fwaye w, yon madanm pati kite, yon mari pati kite madanm li nan Etazini, nan Biden, fwaye w te la. On pastè pati kite legliz la nan Biden, lage bann mouton yo, ou pa chèf ankò. Frè sa mwen te di yè bagay se konsa frape moun maten, sa ki te di sa yè. Lè n ap frape moun maten, se pa frape moun nan, se tande. Tande byen, chèf, nèg ki responsab, Biden magou. Ka met dezòd nan fwaye, dezòd nan fanmi. Pale ak chèf yo. Lavil Jerizalèm nan gen yon pwoblèm ki te chita sou pwen sa a, rebelyon. Souye li, menm si w mete sou li, souye li. Opresyon vil la pa t vle asepte fòmasyon. Paske yo pa t aksepte fòmasyon. Paske kòman pou yo aksepte fòmasyon? Paske si chèf k ap ba yo a pa nòmal. Kòman bagay la pral pase enfòmasyon sa? Èske w mal kanpe? Èske w mal kanpe timoun sa yo? M ap gade w anlè la, byen kanpe. Èske w mal kanpe? Sa jèn nan manke. Si w mal kanpe, si w mal sa k fè lidè a, e fò toujou ap mande pèp la gade pou nou wè, èske m byen? Sa m pa fè byen an, di m li. Epi pou yo abitye avè l. Epi di m ou renmen m. Di m ou renmen m. Ou di m ou renmen m lè m mouri an reta. Se kounye a pou di sa. Li di m yon bagay. Gen bagay moun di sou mwen nan asanble a. Epi m vin konprann yon bagay, se pa yon mal, se yon byen l fè paske l fè m ranmase karaktè m. Ou konn poukisa? Lè l al di, l al di, ah, sa m te di a se pa t vre. Fè m ranmase karaktè m. Se pa yon mal li ye, li vin fè m gen kapasite. Edikasyon entèlektyèl ak moral Letènèl te vle ba yo, ann wè kòman sa te ye nan kategori nou gen la yo. Premyeman, nou genyen chèf ki nan mitan yo. Y ap pale avèk chèf kounye a ki nan mitan yo. Ki chèf sa a? Si m kite espas Sofoni an, m ap pran Reveran Pastè Edwige, m ap pran Pastè Donald, m ap pran mwen menm, m ap pran Dyak Asefèn, Dyak Robenson, m ap pran sa Ebeno, m ap pran sa Bèto, m ap pran Frè Dieudevant, m ap pran Frè Zami. M kite Dyak Angelot. Li met sa atè. M ap pran. Epi se avè yo m ap pale maten an. Ladan wi. Ou pa konn sa k fè m di reveran pastè epi m pa di reveran pastè nan. Ou pa konn sa k fè sa. Hein? Se paske dan lansyen alyans te toujou gen sa k rele prèt, sakrifikatè, men te gon sove. Pa kenbe reveran tout tan prensipal la, pa kenbe reveran. Yon sèl reveran prensipal, tout rès yo se swa pastè oubyen dyak, men yon sèl reveran prensipal. E m ap tou di sa, nenpòt nèg ki vle reveran prensipal, achte yon chèz ba l fè kou. Lè w ap vin legliz la chèz ou, ou gen foli reveran la chèz ou, chita sou chèz reveran pou nou kale chèz reveran nan. Make reveran sou. Kote nan legliz la wi. Se si nèg te konnen sa te nan responsab, nan chèf. Lè yo tande ap pale yo t ap kriye ak dlo nan zye. Yo pral gon nèg banm pase ap ri. Yon onksyon, onksyon, onksyon sou li ranpli. Se si w al kalkile senpleman lè w mete yon pastè senpleman, ou deja konnen vwayaje w koupe. Biden koupe pou ou. Ou deja konnen sa. Si Bondye ap ba w viza, ou al preche pou tout moun. Nèg la ranpli, nèg la ranpli, li pale an lang paske l pastè, li pral evanjelis. Dlo nan zye. Responsab yo nan Jerizalèm, chèf yo pa t pran a kè fòmasyon moral ak relijye Bondye te ba yo. Yo pa t pran sa pou anyen. Anplis, yo pa t gen okenn konfyans nan Letènèl ki te pedagòg yo. Yo ale lwen li konsa, pa t gen okenn pwogrè nan mitan yo. Pa t ka gen pwogrè. Paske si mèt la ap fòme yo, yo pa dakò fòmasyon mèt la. Paske lè nou di yon moun vin legliz bonè, m te vin legliz, ah, legliz la kòmanse a 8 è. Ou tou vin a 8 è. Ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè rive a 8 è, m rive anvan 8 è. Ou pa rive a 1 è edmi, 1 è 15. M rive la alè. Donk, m gen, se nòmal pou m rive bonè, paske mwen rive alè. Ou pa ka pase, ou pa ka bay lòd ou pa genyen, fò gen, dabò fò gen lòd la, fò gen prensip la, anvan bay prensip. Yo pa pran sa Bondye ba ou a konnen, e tout Bondye pale ou pa tande, donk ou gen yon pri a peye. Lè w ap peye, w ap peye plezi. Epi se gras li fò, fò te fè entelektyèl la tou. Chèf yo te konpare ak lyon rijisan, jan sot li a, lyon ki grangou tèlman y ap fè sa ki mal. Sa vle di, mechanste a grav, mechanste a wo, lòske yo pran imaj lyon. Oh. Imaj lyon. Yo di lyon se chèf nan chan, m pa konn avèk elefan kiyès ki pi pwisan. Konprann? Yo pran tèlman sa grav, tèlman wo la, se konsa chèf yo ye. M gon kote Ezekyèl eksplike, misye di sa tèlman mal. Li di mesye yo fòse medam yo kouche avèk tout lalin sou yo. Yo t ap eksplwate pèp la olye pou yo ba li bon sèvis. Se pwòp tèt yo yo te wè, se te yon gwoup eksplwatè yo te ye. Bèl pawòl wi. Pou yo eksplwate pèp la olye ba li verite. Donk, kisa ki fè pèp la pa ka dekouvri verite a? Se paske nan Ansyen Testaman, se li yo t ap li pou ou nan yon liv lalwa. Y ap li pou ou nan liv la. Men isi, si moun pa ta wè verite, w ap dekouvri l paske ou genyen Bib nan men w. Ou pa dakò avè m non, legliz la? Ou gen Bib nan men w. Yo pa ka gen yon prejije ou pa pran prejije a. Men defwa moun nan di nan antre legliz, menm nan tèt li mare ray la. Gen lespri, fò konprann, fò veye, epi fò byen kanpe devan. Jodi a nan anpil peyi kòm peyi nou, sitiyasyon an pa twò diferan. Anpil gwo chèf yo pa wè pèp la se pwòp tèt yo ak ti gwoup fanmi yo yo wè. Se sa, sa se yon gwo danje jan pwofèt Sofoni te anonse sa a ak gwoup Bondye te frape. Bondye gen pou l frape tout gwo sousèt k ap devore pèp pa nou an ak tout konplis yo. Donk sa gen rapò dirèkteman avèk peyi nou Ayiti, pati politik. Menm jan l te fè l pou pèp Jerizalèm nan, ke l te detwi yon pakèt nasyon donk ki te vle manipile pèp la, li detwi nasyon sa yo, donk pou l te fè Izrayèl pase. Donk, menm jan an, m pa ka sezi dèske m wè Ayiti, m pa ka etone pou sa, paske gen pwofesi biblik ki ekri, donk fò pwofesi yo, yo pran fen yo. Donk sa Bib la di an, fò nou, men senpleman, nou menm kòm kretyen, nou dwe rete pèsevere nan lapriyè. Donk lè bagay la dejenere, se pa lari pou nou fè manifestasyon, men se anndan legliz la pou nou reyini pou n lapriyè. Paske lè Pyè te nan prizon, se pa manifestasyon pèp la t al fè deyò a, men pèp la reyini yo anndan epi y ap lapriyè. Donk kote gon koneksyon, tout moun konekte nan yon sèl kè, se sèl devan sa Bondye pa ka kanpe. Bondye pa fò devan tèt a tèt. Lòske gen inite, syèl la pou Bondye deplase devan pèsonn. Se legliz la bezwen. Legliz la bezwen adore Bondye nan yon nivo sinatirèl. fè bagay Bondye a chire. Se pou beni w e pou beni. M ap eksplike talè. Lè m di pou beni, beni, m ap eksplike talè. Ekri pou mwen si m bliye. Donk, peyi nou gen yon gwoup, se souse y ap souse. Poukisa? Paske nèg sa yo ap nan leta. Men nèg sa yo pran papye ak esans nan men an Ayiti, yo gen pou ta pou yo vin sa. Sa k ba li? Sa k ba, paske an Ayiti, sa k ba li? Li pa konn kout papye nan men. Gwo zam li kapon ba li, sa pa konn jwe. Se chèf anlè a. E pa Bondye non. Chèf anlè a. Se yo menm ki ame nèg sa yo. Epi nèg sa yo kòm kriminèl. Donk, si ta fè yon bagay, yo ta dwe chèf ki ba yo ki met nan men yo, èske yo te gen konprann? Yo ta dwe arete chèf la pou chèf la. Poutan y al souse ti pèp kanba, yo souse, souse san l, yo devore jan tèks la di, yo kòche yo tou vivan. Men, gon grenn jou Bondye pale e l bay konplis lòt nasyon ki met avè l pou detwi ti pèp la. Lè Bondye ap frape, l ap frape tout. Dezyèm kategori se jij yo. Nan lavil la. Dezyèm kategori se jij yo. Donk yon jij ann Izrayèl te la pou rann jistis kòmsadwa. Moun ki gen rezon an ba l rezon. Ou mèt te gen lajan, yon pòv la, se pòv la. Donk ki gen rezon, ou mèt peye lajan an ba, yo pa pran lajan nan men w. Se pòv la y ap bay rezon, men se te lekontrè. Dezyèm gwoup pwofèt la pale sou yo se jij yo. Li te wè yo kòm lou ki gen vant yo vid epi vant yo pa janm plen. Y ap devore sa ki vin anba vant yo maten kou lannuit. Ezekyèl 22, tcheke tèks sa yo. Ezekyèl 22, tcheke tèks sa yo. Tande! Vant yo pa janm plen. Menm jan ak yon seri de moun legliz. Yo se sou de ensasyab. Nenpòt sa k sou fè m kado l, vann mwen, kote w achte l. Sa vle di li ta pa sanble avè m, sa fè li ensasyab. Pa janm kontante. Vann mwen, fè m kado l, ban mwen l. Ki kote w achte l nan ki tienda? Ezekyèl, chapitre 22, vèsè 27, 26, 27. E pa tcheke non. Sèlman li, wi. Vèsè 27. Pran 26 la, alò. Pran 26 la. Epi tcheke Miche, chapitre 3. Vèsè 26. Prèt yo menm pa kenbe lwa mwen an. Yo pa gen respè pou kay ki apa pou mwen an. Yo pa fè diferans ant bagay ki apa pou mwen ak bagay ki pa apa pou mwen. Yo pa montre moun sa ki bon ak sa ki pa bon pou sèvi mwen. Yo pa konn sa ki rele jou repo mwen yo. Se konsa pèp Izrayèl la pa respekte m menm. Vèsè 27. Zotobre yo menm nan lavil la, Yo tankou chen mawon k ap dechèpiye bèt yo touye. Y ap touye moun pou yo vòlò byen yo. Ok. Miche, chape la. Donk, chèf yo, prèt yo, sa te rive avèk lafanmi Eli. Mesye yo se pran gwo fouchèt, yo foure nan vyann k ap kwit pou Bondye. Epi yo kouche fanm nan tanp lan. Lakay Lesenyè. Hein? Nan tanp lan. Kòman m fè rive nan legliz la pou m gade dèyè ak yon telefòn ekri nan palè a, nan men l? Tit la di, Miche ap denonse chèf pèp Izrayèl. Yes. Non Jezi nou li. M ap di yo, koute byen, nou menm ki alatèt pitit Jakòb yo, nou tout k ap dirije pèp Izrayèl la, se pa devwa nou pou nou rann tout moun jistis? Pou nou rann tout moun jistis, men se nou menm ankò ki rayi moun k ap fè sa ki byen. Nou renmen moun k ap fè sa ki mal. N ap kòche pèp mwen an tou vivan, n ap filange l jouk nan zo. N ap manje pèp mwen an. Nou kòche yo, nou kase tout zo nan kò yo. Nou dekoupe yo tankou vyann yo pral kuit, tankou vyann nou mete nan chodyè. Tankou vyann nou mete nan chodyè. Men, yon jou va rive, lè sa a, n a kriye nan pye Senyè a, men li p ap reponn. Li p ap tande sa n ap di nan lapriyè nou yo, paske nou fè bagay ki mal. Yes. Tande. M al legliz la, men mwen pran chon bò tou sou peyi mwen paske tèks la di yo kòche tou vivan. Chèf yo ki nan peyi a, yo la pou yo rann sa k rele jistis. Lè yon peyi gen sa k rele jistis, yo rann peyi a devlope, peyi a va mache byen. Se sa k fè yo di moun k ap fè sa ki pa bezwen fè chèf. Okontrè, lè l wè chèf li pi bwòdè, okontrè chèf la fè lwanj li, se sa. Men se moun k ap fè sa k mal ki depi l wè chèf li leve. Men gon lè k pral rive, yo pral ri nan pye Bondye p ap tande yo. Se Dye te mete nèg sa yo alatèt fanmi Jakòb pou yo rann jistis. Men, yo rayi moun k ap fè sa ki byen, yo renmen moun k ap fè sa ki mal. Mesye, kòman ou konprann byen pou yon moun ap priye kilè pou yo sanksyone l? Kilè pou m tonbe? Hein? Sa, poukisa? Paske m di yon verite, verite a blese. Si w pa met dlo nan bouch li, li Jan Batis pou l di, e pou m pa nan madanm frè w. E petèt sa, e fo dèyè nan prizon an. M ta nan nève l fè koupe tèt Jan Batis pou l bay sou plato. Se sèl sa w ka fè. W a detwi kò sa. Men lespri nanm mwen, ou pa ka fè anyen. Lè Satan ap atake w, l atake w premyèman nan lespri w l atake w. Nan lespri w l atake w. L atake w premyèman. Depi l jwenn lespri w l ap pran sou w. Se sa k fè ou ta di Dieu est esprit. Wi. Ou adore nan lespri. Yo devore pèp la, yo kòche yo, yo manipile yo. Men, gon lè k ap vini, menm nan mitan asanble yo, e ou prèske pa jwenn egzanp nan mitan yo, asanble yo, nan mitan yo, ou pa jwenn egzanp nan mitan legliz yo. Moun ki asanble yo, moun ap mouri grangou. Epi y ap fòse yo peye yo. pe di m pran kat, sezi kat manm yo. O wi, yo pa peye dim. O, sa pa ekri okenn kote, kesyon peye dim pa ekri okenn kote. O, tèks la di Abraram dona. Dona pa vle di peye, pa fwa nan franse. Nan yon reyinyon, on est sezi kaponnen. Paske nèg la pa peye, pa bay dim. O, misye pa peye dim, sezi. E an fè 1 an. Se pa 1 an, fò. 1 an. Paske l pa peye dim. M sezi. Mesye a fin pale. Mesye a fin pale. Pale sou sa, jij yo tou, olye pou yo defann fèb yo, se zotobre yo y ap satisfè. Jodi a, si pwofèt Sofoni te pase nan peyi Ayiti, li t ap jwenn pou l di. Bib la di jistis leve yon nasyon, Ayiti tonbe plat atè. Jistis la malad. Nou pa kapab di tribinal ak prizon fèt. Nou kapab di tribinal ak prizon fèt pou pòv. E pa moun rich. E pa moun rich, se sa m ka di. Prizon, tribinal, e pa pou moun rich, se pou pòv li fèt. Paske moun rich la, li vin ak lajan, kot lajan an vini, epi, ou pèdi. L achte pwosè. Sa a, li gen rapò avèk Ayiti, li gen rapò avèk lòt nasyon, men isi la tou, li gen rapò avèk legliz. Li gen rapò avèk legliz. Antanke jij, lè de moun vin nan komite, yo vin rezoud yon pwoblèm, lè yo rive, fò w gen kapasite pou w ka dekouvri kiyès ki an tò, kiyès ki gen rezon. Ou pa ka sèvi Bondye si w pa gen Lespri Bondye anndan. Lespri de Jezi Kris. E sa k fè Nikodèm avanse bò kot Jezi. Misye sezi, misye etone. Kè Nikodèm bat, Nikodèm kontan. Misye di non, mwen menm m se yon doktè. Paske pou misye rive la, misye gen de doktora, misye gen yon doktora an dwa, misye gen yon doktora an divinite, paske misye ap ansenye. E misye di, o, ou fè bèbè pale, ou fè moun mouri leve, m pa ka fè l. M pa ka fè l. Lespri natirèl pa ka geri moun, se lespri Kris ki ka geri moun. Lespri natirèl pa ka fè jijman, se lespri Kris ki ka fè jijman. Sa w ap fè la, m ta renmen fè. Se lè, gen moun ki tèlman rizyè, tèlman je chèch, li vini anndan reyinyon an, malgre lontan l ap kriye. Malgre lontan l ap kriye, epi se li ki antò. Sa va montre nou lespri de sajès, disèneman, pou konprann, pou dekouvri de medam sa yo. Lè m nan reyinyon avèk medam, la m chita avèk dam nan, m nan komite dam, m ap kriye, m di anverite ou fè l bèl. M ap kriye, ògèy moute. E pou sa l ap kriye a, legliz la, e komite a lage. N ap mennen l lakay li. Nou pral negosye anndan kay li. Pou sa l ap kriye a, nou konte anndan lakay li. Fò w gen lespri zèl. Wè sa, wè sa, sa kriyèl. Nèg lavil la pran Nabòt, yo tiye Nabòt avèk lalwa, se yon inosan chèf yo menm ki tiye l. Yon nonm inosan, yon nonm fidèl. Lidè, fò gen bon konprann, fò saj, fò ka reflechi. Pa ka nenpòt bagay ou anlè. Fò pran tan de refleksyon. Paske moun ki gen lespri desandan, li konn kilè pou l di m ap fè silans, li konn kilè pou l di ban m kite Bondye pa, li konn kilè pou l di ban m pale. Paske lespri Kris anndan li. Li pa gen anyen. Nan yo te Depi yon pèp, yon nasyon, pa gen chèf ki sou tèt li. Pèp sa se yon pèp ki lib, envayi. Pèp sa, nenpòt nasyon ka anvayi l paske li pa gen kote, li pa gen pwoteksyon. Nou menm, ou konn ki pwoteksyon nou? Jezi Kris. Se pa Jezi ki pwoteksyon nou. Yo ta pral pran nou konsa, se men yo pran, yo tiye nou tout nèt. Tankou kabrit. Paske nou pa gen gouvènman ki pou pran defans nou. M pa kapab, m pa kapab. E donk, ka fè m antre, m pa ka pati. Paske sa nou konn, nou konn, nou konn egziste. Nou konn sa byen, nou konn egziste. Egziste. Sosyal la, sa k gen pa sosyal pati, sa k gen pa espirityalite, m pa Hein? Alò, Joseph ki rive nan peyi Ejip, se anba Farawon te ba l Joseph. Joseph di konsa, ah, m se, m se, m se, non. La pou di bat mwen. Alò, kisa sa, kisa, kisa Farawon senbolize? Pisans demonyak. Sa fò konnen. Sa fò konnen. Men nou gen, nou gen Jezi, nou gen Jezi. Menm lè m kwaze anpil nèg ki di Jezi sa pa janm egziste. M kwaze anpil nèg ki di sa, ki di Jezi pa janm egziste. Anpil nèg ki di. Men lè w fè yon analiz nòmalman ou menm, paske m kirye mwen menm. Kirye, paske m ap gade syèl la, m kirye. Gade syèl la, gade kapasite lòm, m kirye, m ap chache konnen kisa ki sa, sa k ap pase anlè a. Sa k ap pase anlè a ki plen moun ladan l lan, m ap chache konnen kisa li ye. Lè sa k ap pase anlè a, s on moun ki anlè a ki plen moun anndan l. Sa k ap pase anlè a, s on moun ki anlè a ki plen moun anndan l. E kote l jwenn konesans sa menm? Konprann. Yon Bondye ki di, ki egziste. Men lè yo pa di m sa, men lè m leve m ap gade anlè, fò m, fò m, fò m kriye, fò m di, kòman m fè la? Jan m fè la? Fò m kriye. Aprè m fin mouri, paske pandan m viv la, m ap viv la, m ap panse, se aprè m fin mouri kote m prale. Aprè m fin wè se tout bagay fini. Pou m viv nan jistis. E mwen, nou kote nou pral louvri legliz la? 8 jen, nou pral louvri legliz la. Ou wè jou sa? N ap chita. Nou fin manje vyann nan, n ap pran wòch pou n kraze zo a, pou n retire mwèl nan zo a. Bon, gen de zo, w ap souse l konsa, ou pa ka retire mwèl la pou pran wòch. Gen zo menm lè w plati l, se yon zo lè w plati l, ou wè mwèl la. Souse mwèl la. Epi pou l rete. Paske mèkredi swa nou la, nou la. Mesye donk, nou tout legliz la la. Gon sèl kesyon. Frè Dieunel poze yon sèl grenn kesyon. Yon sèl grenn kesyon rive a 4 è di maten. Grenn kesyon poze a minwi poze. Lè n mete l chita, epi nou ouvri kad la, nou mete l chita, nou depoze sou li. Paske sa fè jodi a, m tande gen nèg k ap di se sòlda, sòlda mouda chire, ou wè yon sòlda ou sou chèz dòmi, ou gentan dòmi bare sou chèz la. Epi m di, mesye, jan m bezwen an, mesye, m pa ka konsa. M manke anpil pou m rive sa m bezwen an. Kisa w bezwen? M di, mesye, men sa m bezwen, m bezwen pandan m la, pandan m vivan konsa, pou m gade, pou m wè, y ap chante antèman m, pou m gon liv chan nan men m, pou m ap chante antèman mwen, m ap chante antèman m, pou m wè yo mete m nan sèkèy, epi pou m wè m ap kondui pwòp tèt mwen lanmò, m ap ale nan simityè, m ap chante. Se sa m wè la. Se pou sa ke te kouche bri leve kanpe. Se sa m wè la, sa m wè la. Jan sa ap dewoule la. Sove yo p ap ka sove. Jan l ap dewoule la, sove yo p ap ka sove jan l ap dewoule la. Jan y ap fè enjistis konsa. W ap gade byen ou inosan wi, ou inosan wi, w ap gade byen yo pa renmen jistis non. Yo pa renmen jistis non. W ap gade yon kontwòl chèf pap yo nan men w arete w wi. Epi w gen kouraj ou pa di anyen. Ou ret saj. Ò, ou te ka revandike wi. Epi ou ret saj antanke, paske lespri Bondye ki anndan w lan, li minote w, li met mizo nan, li met yon mo nan bouch ou. Pa bay repons. Ou wè si w vivan, ou wè si w vivan, w pap ka ale. Fò w mò wi. Fò w mò. Nan moman nou rive a, nan jenerasyon nou ye la, levanjil la revele, revele. Revele, se rema, se lafwa k ap bat la. Lafwa k ap bat. Se yon kesyon a poze. Kesyon ou sijesyon? Èske sa sijesyon oubyen kesyon? Si pa gen, m ap kontinye.